Jodi a, dirèk, nou wè ou te prezan nan lise Jacques Roumain, Gwo Mòn nan, nan ki objektif? Mesye, tou dabò, mwen salye nou, m ap salye de fason jeneral e laprès pou travay sa ke yo ap fè. Paske yo toujou vle kenbe popilasyon an enfòme de tout sa k ap pase nan sosyete nou an. Donk, maten an, nou te prezan nan lise Jacques Roumain. Se yon okazyon pou nou te pwofite rann yon vizit nan lise an, piske nou menm, djòb nou an, nou pa fè l sèlman nan biwo. Nou konnen ke gen yon altènans antre biwo e tèren. Donk, se konsa nou toujou fè l chak fwa ke nou jwenn posibilite pou ke nou vizite yon etablisman eskolè, ke se etablisman piblik, non piblik, nou fè l nan sousi pou ke nou kapab konnen, nou kapab gen yon ide nèt e klè de kòman lekòl yo ap fonksyone nan depatman an. Men se te yon okazyon, sitou pou nou te prezante nouvo sansè, yon nouvo sansè, byen antandi, nan lise Jacques Roumain, avèk elèv yo ki se Aline Seide. Donk pou nou te solisite kolaborasyon tout moun e pou ke yo kapab ede sansè lan reyisi ak misyon li e ki kapab egalman yon reyisit pou lise Jacques Roumain, ki se yonn nan meyè lekòl ke peyi an li genyen. Ki objektif prensipal ministè a ap chèche reyalize atravè nouvo nominasyon sansè sa nan lise Jacques Roumain? Bon, nòmalman se pa yon nominasyon, se yon afektasyon. E paske direksyon depatmantal lan, li pa la pou nome. Donk nou konnen moun ki gen pou yo fè sa, se dabò santral, alò m ta di premye minis lan, e dabò dosye tout moun dwe trete nan direksyon depatmantal yo epi pou yo rive nan santral, epi aprè si moun nan li merite nome pou ke yo nome. Dayè ministè lan se rèv li sa pou ke yo kapab gen yon lòt edikasyon nan peyi a, pou yo kapab gen yon lòt lekòl, men pou nou gen yon lòt lekòl fòk nou genyen, jan moun yo renmen di l lan, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ki kritè ki te gide chwa nouvo sansè sa a sou plan konpetans, eksperyans ak vizyon pedagojik? Nou kwè ke tout moun nan kominote an kapab temwanye l. Dayè, te gen yon sansè ki te la, e pou yon rezon ou pou yon lòt ki deside deplase. E nou pa ka kite pòs lan li vid, se pou rezon sa ki fè ke nou jete devolu sou sansè Seide. E li menm, nou konnen se yon moun ki kalifye, konpetan, e an tèm deksperyans, e yon moun tou ki gen ekout li nan kominote an ki kapab pèmèt ke lise an li kapab toujou rete yon lise de referans, oubyen yon lekòl de referans, e pli jeneralman, donk, e ki kapab menm pèmèt ke lise an li ale pli lwen nan sousi ke moun yo nan kominote an, e nou menm nan direksyon depatmantal, e m ta di ministè lan li menm li genyen pou ke nou kapab genyen yon vrè lekòl e nan peyi an pou nou kapab jwenn yon lòt sosyete, sosyete ke tout moun reve an. Wi, dirèk, nou salye w, n ap travay pou Enfo Frèch. Kesyon pa m nan, nan yon sikilè ke Ministè de Ledikasyon Nasyonal te mete deyò, li te entèdi a tout pwofesè ki pa nome nan sal de klas yo pou yo pa vin travay. E dènyèman, te gen yon gwoup pwofesè Gwo Mòn ki te soti pou ke yo manifeste, pou ke yo di non, yo gen yon nonb de tan ke y ap travay, bagay la pa ka pase konsa. Men kounye a, bò kote pa nou, o nivo de direksyon depatmantal, kòman dosye sa ye? Èske gen yon antant ki jwenn antre pwofesè sa yo e direksyon depatmantal, ou dimwens ministè la? Bon, gen yon otè ki te di yon pawòl, la parole comporte ce qu'elle dit, elle comporte aussi ce qu'elle ne dit pas. E dèfwa, lè yon moun ekri, oubyen moun nan pale, li kapab, sa moun nan di a kapab prete a ekivòk. San nou pa la pou nou defann pèsonn, nou pa kwè an reyalite jan ke moun yo tradui l lan, se mande yo mande depi pwofesè pa nome pou li rete deyò pou l pa al travay. E lòske ministè edikasyon nasyonal te fè sòti sikilè sa a, yo konn egzakteman kisa yo di an. E gen de mezi e ki pran deja, non sèlman pou chèche regilarize sitiyasyon sa yo, paske e tout direktè lise nan depatman, e dènyèman nou te gen yon rankont avèk yo kote ke gen de egzijans ke ministè lan li fè yo, e an tèm de chaj orè, etsetera, moun ki la, moun ki pa la, etsetera, moun ki nome, moun ki pa nome, se paske ministè lan pran sa an chaj pou ke yo kapab nome tout moun ki nan sal de klas reyèlman. E menm jan, gen kèk lèt ki te sòti, menm lè e se pa t anpil. E konsa tou, genyen e lòt lèt egalman ki apral vini. Men ou konnen se tout yon pwosesis, paske se pa depi moun nan bay dosye depi l tou nome. Pa egzanp, nou konn tande gen de ansenyan ki konn ap plenyen, yo gen lontan y ap bay dosye, y ap bay dosye, y ap bay dosye, epi yo pa janm ka nome. Men se pa paske ou bay papye e ki sinifye dirèkteman ke ou nome. Paske, e kòman bagay la ye? Lòske yon moun ou soumèt yon dosye, fòk yo trete li, y ap analize dosye a pou wè, pa egzanp, m se pwofesè de kominikasyon fransèz, men nan ki etid ke mwen fè relativman a matyè ke mwen menm m ap ansenye an, e tout sa yo, yo teni kont de yo, etsetera. Donk, gen yon ansanm de pwoblèm ki fè ke pwosesis lan li kapab lan. Men, e nou kapab di, èske nou ka di se yon mezentèpretasyon? Nou pa dwe rive la. E paske lè yon nòt soti, chak moun entèprete l nan fason pa yo, nou kab konprann. Men nou t ap twouve sa li trè absid pou kantite lekòl ki genyen nan peyi an, kantite moun ki genyen tou ki poko nome, epi pou yo ta mande moun sa yo pou yo chita lakay yo jan ke le clameur public y ap fè konprann li. Wi, dirèk, e ou deplase vini Gwomòn, nan lise Jacomet, ki premye konsta ke ou menm ou fè nan lise a? Bon, konsta ke mwen fè jiskaprezan, e kòm ta di, m vin dekouvri de nouvo aspè e andedan lise a. Gen lòt bagay ke mwen vin wè petèt e m potko konnen, men m te konnen se te toujou youn nan meyè lekòl ke peyi a li genyen. Deja n gen de pwofesè, direktè lan se zanmi mwen, nou konn ap diskite tout tan. E byen avan ke mwen menm mwen te direktè, lise Jacomet se yon lise ki toujou ap bay de meyè rezilta. Anplis de rezilta, nan tout sa ki ta dwe fè yon lekòl rete lekòl, nou konnen lise Jacomet li menm li aplike jan de prensip sa yo. E mwen t ap vin la pou m ap dekouvri egalman de talan. Franchman, m pa gen mo pou mwen ta remèsye tout lise an swa pou jan de preparatif sa ke yo te fè an. E w ap gade kòman timoun yo y ap pèfòme, se pa lòt moun yo deplase. E vwala, se sa lekòl, lekòl inivèsèl la, lekòl modèn nan ke n ap pwone nan sosyete an, se egzakteman modèl nouvèl lekòl ke n ap chèche pou sosyete an. Wi, direktè. Donk, nou felisite w paske w mete. Antanke reprezantan Leta nan kesyon edikasyon nan depatman an, donk nou remake pwofesè yo, direktè yo toujou ap defann tèt yo nan kesyon Leta pa peye, yo pa nome. Men yo pa janm pale pou paran yo, donk pou elèv yo. E m panse ke ou menm ou se yon papa, e menm jan ak tout papa, kisa sa di nou lè lekòl yo ap monte tèt nèg, y ap kase ponyèt e paran yo? E kòman nou wè tou, lekòl yo bay obligasyon, se nan men yo pou timoun yo achte menm yon chosèt, menm yon ne. Ò, ou menm, ou gon laj ou te leve, petèt se manman nou, papa nou ki te konn vann bagay sa yo. Jodi a, yo pa bay machann yo chans. Kisa Leta li menm konte fè nan kesyon sa, sitou nan kesyon monte lajan tèt nèg? E avan w ale, m ta swete ou vizite lekòl Kay Frè Gwo Mòn nan ki se Sakrekè, ki nan eta kritik, m panse, e ou menm a ekip ou ava al panse sou sa. Bon, kite m di ou, w ap pèmèt mwen pou m on ti jan rete un peu réservé, men m ta di diskrè sou kesyon an. Men sof ke nou, jan de pwoblèm sa a ke ou touche an, se yon pwoblèm trè serye, e se enpòtan. M panse pa gen moun nan kominote an ki pa okouran de pwoblèm sa a. Men kite m di n, lekòl, kontrèman a sa anpil moun konprann, lekòl li pa yon antrepriz pur, se pa yon antrepriz. Donk, menm jan yon moun te ka leve, ou fè yon depo siman, ou di ou fè yon makèt, ou fè yon boutik. E wòl lekòl dabò, se fè, fòme, lè m di fòme, se konstwi moun, rive transfòme. Paske lye de sosyalizasyon yo, pami tout lòt kote ki la pou fè moun yo, lekòl se dènye milye an, kote ke yo kapab fè moun. Sa k fè ou souvan konn tande moun yo ap di, avan yon moun fè yon bagay nan sosyete a, petèt moun yo jije ki pa bon, yo di w, èske ou pa t lekòl? Entèl pa t lekòl, etsetera. Donk, e se sa. Donk, nou konprann trè mal lòske yon moun li bezwen gen kòb, li bezwen rich, epi yon bon maten li leve, li di li pral fè lekòl. Men nan tout sa ki revyen a ministè lan li menm pou ke li kapab pran dè desizyon, m panse ke gen dè desizyon deja ki ap pran. San ke nou pa bezwen di egzakteman ki jan de sanksyon ki kapab rezève pou yon moun, byen antandi, ki al chèche fè yon bagay ki pa rantre nan kad lekòl. Tout lekòl nan peyi an, se ke l te lekòl piblik oubyen yo rele l lekòl non piblik, depi ke li nan pwogram ministè lan, li se lekòl leta. Sa li klè, e ou menm la, si ou ouvri yon kolèj, ou rele l enstitisyon Jean Pierre Lumac, si ou rele konsa, ou ba l pote non w, men fòk li al patisipe nan egzamen leta. Donk se leta ki pou ba l papye. Donk yon moun pa ka leve pou konprann w ap fè sa ou vle andedan lekòl, paske se lekòl pa m m ka chwazi fè sa m vle. Non, li pa konsa. Donk nan sans sa, genyen de seryez diskisyon ki ap fèt e m panse se yon okazyon ke ministè lan li pral ofri, e alò ministè lan li pral pwofite pou ke yo ofri sosyete nou an yon lòt bagay nan konferans nasyonal pou la refondasyon du système éducatif ki ap pral fèt nan jou sa yo k ap vini apati de mèkredi 21 pou rive vandredi 23. Donk, gen yon ansanm de pwoblèm ki deja kòmanse trete e gen de desizyon ki ap pral pran pou ke yo kapab remedye a jan de sitiyasyon sa yo. Mèsi, direktè. Dakò. Se mwen pou.